Bonjou bonswa zanmi m yo kòman nou ye yon lòt fwa ankò map di nou byenvini sou chanèl paw la jodi a mwen vini avèk yon videyo se granmèt Max ki fè yon pwofesi e li vle fè nou konnen ke peyi a deja pèdi a 1000% li sètifye ke peyi a deja pèdi ann fon ti tande. Amour et Lumière, m salye tout moun ki fè pati de New Life Royalty nouvèl vie de royauté nan gwoup lan, Granmèt Max Amour et Lumière envers ou. Tout fanm yo ki nan gwoup lan, tout manman yo, nou swete w bòn fèt dè mè, manman ki an Amerik yo, men tout manman an jeneral, nou swete w bòn fèt dè mè. Nou swete madanm, oswa manman pitit, oswa pitit, tout òm yo, bòn fèt dè mè pou fanmi ou ki se manman. Ok, Granmèt Max, sa w mete la, ou mete sijè a. Yo di w ke Doktè Max, ou sètifye de 1000%. Ou deja, sa vle di ke ou konnen for sure ke Ayiti, nou deja pèdi teritwa Ayiti an, ke li twò ta, oswa m pa fin swiv sa li ekri ke sèlman 5%, sèlman 5% Ayisyen ki pral siviv sa ki pral pase an Ayiti an. E gon lòt gwo pawòl ke ou di ke anpil moun pral pè, m ta renmen pou, silvouplè, dekòtike l. Sa ki genyen limyè lisiferik lan nan yo. Ok, so, pawòl sa ke w di an, ou konnen ke Ayisyen, lè w pale de Lisifè, yo konnen ke w ap pale de yon gwo, gwo, gwo dyab, yon gwo demon, yon gwo destriktè. So, m ta renmen pou, silvouplè, si w kapab, fraz sa, pa fraz non, tout paragraf sa, si w kapab voye yon vwa, silvouplè, anndan gwoup lan, Life Royalty an, si w kapab voye yon vwa nan gwoup lan pou nou, pou tout moun kapab konprann egzakteman kisa ke w ap di. Amour et Lumière. Sa m ta kapab di, sister pa mwen, tout moun ayisyen, ayisyèn ki panse Lisifè se yon dyab li ye, anvan yo ouvè bèk yo pou y ap di Lisifè se dyab, m ta sigjere y al fè rechèch dabò. Al chache konprann, aprann definisyon di mo Lisifè. Ni an grèk, ni an laten, kisa l sinifi? Lè yo fin chache kisa l sinifi an grèk, an laten, epi ale nan bib yo, ok? Al nan bib la, al fè rechèch, al tape nan nenpòt bib, le mot Lucifer. N ap wè sa, n ap wè tout vèsè ki apwopriye ak Lisifè. Ke Jésus est Lucifer. Ok? Jezi, bon, dayè vrè non l pa t Jezi, vrè non li se te Ioshoua. Ioshoua. Ok? Sa ke nou rele l'étoile brillante du matin, l'astre du matin. Ok? Jezi, se sinonim, se sinonim du mot Lucifer. Ok? Sa k pa konprann, e al fè rechèch anvan ke nou di des choses abominables. Afè dyab la, se legliz katolik e se ki met bagay sa. Dayè, comment dirais-je, le mal existe, men Satan pa egziste. Sa n ap di dyab, Satan li pa egziste. Le mal existe, le bien existe. Ok? Donk, sa yo vle di dyab la, ke nou rele dyab, n ap di ki se Satan, e, tande byen wi. Bon, e, pèp ayisyen p ap konprann mwen. Ou konprann, gen bagay, bagay sa twòp pou yo. Enben, ok, m fè silans. 12 janvye, yo te tiye 500 000 Ayisyen. Fwa sa, y ap tiye 10 milyon. Y ap pran il la, y ap itilize zam. Epi y ap di se lapli ki te tonbe, se tsunami, se tranbleman de tè, se sesi, se manti. Kite yo vin la. Tout moun ki dakò pou yo vin la. Mwen menm, yon sèl bagay m mande. Nou pa vle rezoud kriz la ann Ayisyen. Nou pa vle Venezuela avèk San Salvador vin ede nou. Ebyen, si se Ameriken ki ede nou, l ap tiye 10 milyon Ayisyen pou l ka tou pran il la. Sa se garanti. E lè sa, m ap mande Bondye pou l pa kite moun k ap plede yo, pou l pa kite yo gentan mouri pou yo pa wè l. Fò yo wè l. Epi pou yo di, O! Apa se te vre? Apa Ameriken se te yon pèp meurtrier, destriktè? Epi lè yo fin di o a, pou yo vale saliv yo, pou yo mouri kòm mechan. Mwen menm mwen di nou sa, se sa k pral rive. Dezole, sa fè m mal, sa fè m mal pou tout mèt yo fè devan nou pou nou pa konprann sa toujou. Nou di bonjou Libète ou lamò, frè Max Boukman, mwen wè repons ou bay zanmi an ki te poze w kesyon sou afè konplo ki fèt sou Ayiti a. Wi, efektivman, enfòmasyon ke ou bay la se yon konplo, li fyab. Men pandan l fyab, e gen yon opozisyon. Opozisyon an se Letènèl. Pa egzanp, Bondye menm ki kreye pèp ayisyen an, ki gen yon misyon, sa moun yo planifye a, Menm ke enfòmasyon lan fyab, li p ap reyalize. Se sa k fè nou gitan fè kalkil atravè 4 chif, chif 8, chif 7, chif 5, chif 3, ke peyi a bòne deja. E sa k koz se nèg Akayè ou ye, ou konnen trè byen tout enfòmasyon mwen fè, mwen pataje sou kesyon chif yo. Ayisyen pa bezwen fè kè kase de konplo sa a. Tout konplo kapab devye. Efektivman, e Ayisyen te kapab dekouvri sa gradyèlman, se sa n ap dekouvri la, pandan w di sa. Pandan dè 40 an, se yon bagay ki te planifye, se yon pwojè ki la, men nou dekouvri l. E verite yo pa kache, e n ap mande tout Ayisyen kanpe ansanm avèk nou nan pibliye mesaj chif 8 yo e pou kapab fè tout nasyon kapab tande l e tradui l nan tout lang. Paske Ayiti, pandan ke yo planifye pou yo te pran Ayiti, pou yo chanje l, e l ap toujou Ayiti, paske non an pa ka chanje. Non an pa ka chanje. Kèlkanswa sa yo te fè pou yo te chanje l, yo fè anpil mannigans deja, mannigans deja pou yo te chanje l, yo pa kapab. Yo fè anpil mannigans pou yo te elimine drapo a, chanje koulè, elimine l, yo pa kapab. Paske se nou menm ki manman mond lan. Ayiti se tè sant la, se mè a, se li menm ki pou bay vibrasyon avèk tout mond lan. E pandan w di sa, 3 peyi sa yo, Lafrans, Lèzetazini, le Kanada, yo fè anpil tantativ avèk gouvènman Joseph Michel Martelly a pou yo te pran zile a reyèlman vre. Men Akayè te kanpe an kwa, e Akayè te kanpe an kwa, 3 zile yo te reponn, e te gen 3 mwa batay, te gen 3 èg ki senbolize Lafrans, Lèzetazini, Kanada ki te vin trase triyang lan, ki gen rapò avèk Ayisyen, Ayiti, Akayè, ki gen rapò avèk 3 mwa batay moun Akayè yo, e sou Jovenel peyi a te bloke pandan 3 mwa. Al gade glob terès la ki plase nan 3 men, nan yon kafou 3 chemen nan kapital peyi Dayiti. Al gade e bòn ke m ap pale yo, chif 7, 8, e fanmi Sena Felix ki gen 8 pitit, ki te kite 8 pitit, ki vin gen mwen menm, manman m kite 8 pitit, k ap kondwi avèk chif 8 la, ki jwenn revelasyon yo. Bòn tè Sena Felix la, li bòne nan 3 seksyon kominal. Li bò setyèm Fon Batis, uityèm seksyon Monwi e twazyèm Dèvaz. E nou gen katriyèm chif la ki se PHTK ki te nimewo 8 ki vin atake la Trinite fòs Bondye a menm 3 ki vin desann a nimewo 5 fè 4 chif sa yo. Ki vle di ke Ayisyen pa bezwen kase. M vle ke pou yo kanpe dè pwofesi sa a. E sesi pa gen on yota k ap soti sou do peyi Dayiti. E m ap toujou di yo, tout nasyon ki met pye yo nan Ayiti, n ap di w byenveni. Ann atandan, pwiske ou di se gang w ap vin ede nou rete, lit kont gang, gang yo, tout moun konnen kiyès ki te met gang yo, pa gen pwoblèm. N ap mande w, kòm ou gentan vin nan peyi a, ou pa t konn si pwofesi sa a te la, ou pa t konn si peyi a te bòne deja, li bòne deja. E m ap mande chak grenn moun k ap tande grenn voice sa a, e nan non Ayiti dabò, pou yo pataje l avèk 3 nasyon sa yo, e bay tout jounalis fè yo pataje l. Di yo pou mwen, nan non Ayiti dabò, n ap mande yo 8 gwoup Ayiti dabò, etandone fòs miltinasyonal la gentan nan peyi a, militè gentan antre, nou t ap vini, nou gen 2 kategori de gang ann Ayiti, nou gen gang a sapat, nou gen gang a kostim. Tout moun konnen nan ki enstitisyon gang sa yo ye. Etandone ke gang yo planifye nan menm pwojè sa, pran gang yo pou nou. Jije yo selon lalwa. Atansyon, nou pa di w fè yo abi non. Jije yo selon koz yo, selon zak yo fè. N ap mande w anbrase koz sa a pou nou, men w ap fè l ansanm avèk Ayisyen. Kòm ou vini sou tè a, ou ap travay ansanm avèk nou, enben Ayiti dabò fè w pwopozisyon sa a. N ap mande chak moun ki jwenn voice sa a maten an, fè l rive jwenn avèk anbasad Kanada, Lafrans, Lèzetazini e lòt anbasad ki fè pati de Core Group la, fè yo jwenn gwoup sa. Di yo Ayiti dabò, nan non 8 gwoup Ayiti dabò, e nou mande, e nan non komin Akayè a ki se sant santral manman libète peyi nwa atravè lemond, premyè komin nwa atravè lemond, nou mande pou yo akonpanye pèp ayisyen an pou yo ka kòmanse mete anba kòd tout gang. Se sou sa yo te vini. Atansyon, pa manyen anyen andeyò de konstitisyon 87 la. Paske konsèy ki la a p ap ka fè anyen paske yo pa eli sou konstitisyon 87 la. Ke Ayisyen kanpe, pèp la kanpe e Bondye kanpe avè nou. Sa nou di a, nou siyen l e n ap mande tout Ayisyen mache avè nou nan lojik sa a pou n kapab delivre peyi a. E n ap delivre Ayiti e pou n kapab pote limyè sa a nan tout mond lan, paske nou gen misyon pou n al ede tout moun sou latè. Pa gen pwoblèm, ann kontinye travay pou nou netwaye peyi a. Se te PDG Gwoup Ayiti Dabò, Pastè Joseph Wilguer Saint Elia. Nou bay voice sa maten an pou tout Ayisyen kapab ede nou pataje l. Nou, m salwe gwoup la wi, bonswa tout moun, bonswa. M te m sou gwoup sa deja, sa vle di m pa, moman sa m pa vle sou gwoup ankò paske kote maladi a rive la, m pa doktè pou li. E sèl Philippe ki sot lan prizon k rive Ayiti ki te di li wè jiskalè nou ka nou ka trete malad la. Men, tout moun ap rodaye, ap fè zonzon, fè ipokrit, vendik. Sa vle di, pa gen doktè k vle manyen malad la. Etandiske nou ka trete l. Bèl peyi sa a nou gen lan men nou an, nou kite tout moun ki sot lakay yo ap vin fè nou mal. Epi, bon, poukisa nou asepte? E sa y ap fè nou an, li pa, nou pa merite l. M gon dènye pitit mwen ki gradye madi a. So, m ap moutre nou kisa l fè. Manman l se potorikèn, mwen menm se ayisyen. So, èske se mwen k di l fè sa l fè a? M pale l de peyi m, mwen raise li lan sistèm pou l sèvi ak toulède bò, potoriken, ayisyen. Men m toujou di l, ki Potoriko, ki Ayiti, se de peyi k viktim lan revolisyon ameriken an mache detwi mond lan. E nou se de peyi k endikape pa ameriken, se pa nou menm sèlman, tout lòt yo. So, tout kanpe sou fowòm la, m pa wè anyen m pral di paske eta peyi a ye la, l pa t ap rive la. Mwen di anpil bagay pou peyi sa. So, mwen trè apresye pitit mwen an lè yo site non l lan inivèsite, li parèt ak de drapo. Drapo ayisyen an sou bò dwa, drapo potoriken an sou bò goch la. So, sa vle di, si yon pitit mwen k fèt deyò pa janm al Ayiti pou l konn istwa Dayiti. Sa vle di papa l ki di l, men èske m te konnen se sa l t ap fè nan moman sa a? M panse nou menm ki fèt Ayiti, k ap viv Ayiti, nou pa ta kite Ayiti rive la. Gon bagay ki pase nou. M pa konn nan ki nan ki pwazon, nan ki pwazon nou pran, nan ki dwòg ki fè jodi a nou kite Ayiti rive la. Ki peyi lan mond lan ki gen peyi yo lan eta sa k p ap leve kanpe pou li? Apre nou menm. Men nou panse nou te nou se yon nasyon k te konn leve kanpe. Desalin te, m wè, m wè Moïse Jean Charles kòm yon satan ki pa vle pou Ayiti chanje, li kanpe la l ap di l se pitit Desalin. Men m ka di Ti Mòy ou se pitit papa w, ou pa pitit Desalin. Paske mwen m te ka di m se pitit Desalin paske m pa yon Ayisyen k sanwont, ki visye, ki bezwen anyen lan men lòt, lan men moun, m ta renmen pou tout moun viv, pou lè lanmò pase pran w. So kisa m bezwen? Poukisa m rayi yon lòt moun? Poukisa m rayi yon lòt peyi? Poukisa m rayi yon lòt pèp, yon lòt nasyon? E poukisa pou m rayi pwòp peyi pa m lan? Èske l fè sans? M pa wè anyen a diskite ankò. Eta Ayiti ye la, m pase sou tout pati, m pase tout moun se levanjil. Tout ap priye. Non, labib te di. Moun yo estipid, moun yo egare. Levanjil, levanjil. Kiyès ki pote levanjil la ban nou otan? Moun ki pote l ban nou, jodi a yo ki vin detwi nou. Yo menm ki vin detwi nou. Mwen menm, yo detwi m paske m pa ka, sa pou m ta fè pou peyi a, m pa ka fè l. Si m te ka, si m te ka geri malad la pou kont mwen, m t ap geri l. E sa k ap pase Ayiti a l fè m mal. Pou pèp ap viv nan pwòp peyi l. Yo retire tout sa peyi a genyen dekwa pou lafen ka touye pèp la. Yo touye w pa tout grangou ap touye w, y ap ba w kout zam, y ap rache w, y ap boule w, y ap kouri dèyè w, yo mete w lan prizon, yo pa ba w manje, yo touye w, yo touye w tout jan. Sa vle di, maten an gon mesye ki te voye yon mesay, li di, lè Filip, Filip te sesi, Filip te sela, Filip te touye yon pakèt polis nan depatman polis, men polis sa yo mwen jodi a, si se vre, li te gen, li te, m pa gen pwoblèm lè a li te touye ladan yo, sa k lakay nou an ou rele l polis? Sa k lakay nou an pa polis, si yon moun te touye ladan yo, nou pa byen regrèt, kounye a kiyès k ap touye nou? Kiyès k ap bay ameriken milat la sekirite pou ka detwi nou? Se polis la wi. Si lè Filip te te fè te fè revolisyon li te touye polis, èske gen yon moun, èske sa touche w pou jodi a la? Li pa fè sans, sèlman l kanpe, li vin Ayiti, li di nou, an nou sove Ayiti, paske li wè nou ka sove l. Men kisa n ret ap tann? M salwe tout moun. M pa ka sou fowòm ankò paske kisa bon. Bon, sa n ap di la jodi a ki pou sove Ayiti? Nou len rayi lòt. Chak moun nan pati pa yo. Nou chak gon legliz. Nou chak se yon diferan relijyon. Nou tout se pastè, nou tout se fidèl, nou tout se oungan, nou tout se lougawou, nou tout se malfektè. Ebyen, sa w fè lan lavi se li w wè, sa nou fè se li w wè. Mwen salye w wi frè m nan. Non, sa vle di se ou ki te mete m lan, m pa konnen. Ou konnen m te sou gwoup sa a deja. M pa sou pèsonn gwoup kounye a. Tanzantan yo mete m, m retire kò m paske pa gen solisyon pou peyi Dayiti. Se pou sa nou t ap goumen, tout moun t ansanm, men bagay yo pa t janm ka mache, men jodi a men peyi a. Sa vle di m pa t konn si se ou ki te mete m non, m pa Kentucky, mwen Connecticut. Mwen Connecticut. Ou konnen Ayisyen di Connecticut, se Connecticut mwen ye. M lan mitan New York, Boston, Rhode Island. Sa vle di la, lan kenpòt 45 minit m rive Rhode Island, 2 zèdtan m rive Boston, 2 zèdtan m rive New York, m nan mitan 3 eta. Ok, se lan Connecticut la m ap viv. Ya frè m nan pwoblèm ki gen mwen pa gen solisyon e solisyon la e sèl Philippe ki vin la ki di an nou fè revolisyon tankou Africa tout peyi fèl nou te ka fèl apre sa m pa wè anyen so men pèdi tan sou fowòm men gade eta nou vin ye lè nou te kanpe sou 2 pye nou nou pat ka fè anyen sou fowòm men kounya kote nou tonbe la bra a tonbe l pa gen rasin non ou konprann. Ameriken ap jwe jwèt ak nou Canada fransè yo pa respekte nou e ameriken ki pi ki pi deraye fransè ak Canada yo mwen ralanti yo paske nèg ki ayisyen ki an frans Canada yo frape fransè anpil nou frape Canada anpil men ameriken li menm li pa gen respè pou pèsonn moun sou latè li la lap manke nou dega paske l sèvi ak moun lakay nou kont nou so gen de moman m pa ka kont yo. M pa ka kont yo paske se pèp lakay mwen an ki ta pou kanpe ki pou sove peyi a men nèg yo tonbe ap fè zonzon fè ipokrit so sa w vle m fè sa vle di al sou fowòm se pa anyen m pral fè la ankò li two ta ou konprann m pa okenn solisyon se sèl revolisyon an pa gen solisyon ankò paske ki moun ki peyi nan mond lan k ap rete ki kite moun ap fè yo sa y ap fè nou an. Bon ou ok. Lakay ou anòse revolisyon. Pa gen yon peyi ki dwe vin lakay ou non. Tout moun se ret lakay ou. Ou wè kisa m ap fè. Men ki dwa yo pou y ap rantre soti lakay nou. Sa se frekansite sa ou di. Monchè frèm monchè ou son nèg anfen m rejwenn mwen nan ou anpil e m felisite w brother m felisite w anpil patnèm mwen menm etanke yon lidè mwen menm map pran responsabilite pam map pran responsabilite pam etanke ayisyen M ap fè sa ke m kapab nan nivo m. Aktyèlman la, m gen yon pwojè la m pral mete nan lokalite kote m ap viv, nan komin m ap viv la la. Mwen espere ke lè w gen tan pou nou fè yon ti diskite sou sa, pou nou fè yon ti pale sou sa. Ou konprann frè m? Paske tout Ayisyen se pale anpil, pale anpil, pale anpil. Epi yo pa mete oken aksyon ki tanjib, palpab pou lè w di yon sitwayen mete pye l atè, pou l di kèt sitwayen sa a, men panse, men ide m konnen l gen pou peyi a, moun sa a m ap kore avè l. Se plis pale anpil frè m jan w di a se vre. Enben monchè m gen yon pwojè la. Kon gen tan pou nou fè yon ti chita pou nou diskite l tande frè m. Pou nou diskite l tande zanmi m. Monchè m kontan tande w brother m. Monchè ou fin pale fowòm pap regle yon mèd, eskize m wi pou ekspresyon an, e m yon ti jan fache, nève tou, se yon fowòm pap regle anyen vrèman non frè m, fowòm pap regle anyen non, mwen m redi m redi m konnen m fè, pou bagay, bon se bon pou m montre w, m pral montre w nèg pa m, pou bagay revolisyon prezidan Guy Philippe la la patwon, si w yon bako lodè nou genyen patwon, si w tande tout latibonit ap bloke. Nan batay la, revolisyon an. Se mwen menm wi k ap fè bagay sa a. Bon m gen m pran foto bako lodè sa a montre w. M pral pran l voye montre w la pou m montre w wi kanpe l kanpe. Tèlman m travay vre m pa wè anyen moun yo pa vin pote vrèman vre pou mete yon sèl kout kle pou nou pou nou pou nou yon solisyon. Se pale anpil pale anpil. Kounye a sa m fè? M oblije kounye la mete bako lodè a kanpe pa gen travay pou nou fè. Kounye la m ap antre m nan afè sosyal. Wi. Nan lokalite kote m ye a gen pwoblèm sosyal avèk dlo, pa gen dlo. E sou bagay sa m ap travay la kounye a. Ou konprann? M ap travay sa. Se sou bagay sa m ap travay la kounye a frè m. M sou bagay Guy Philippe la la mèt la. M pèdi tout nanm mwen menn. Tèlman m travay. Pran gwo wòch, bare, sesi, sela. Gen de bagay m pa ka di w telefòn nan frè m. Ou tande gason m? Te gen koze frè m.